Bonjou, bonswa, tou depan ke lè ou pral gade videyo sa. Se trè enpòtan. Mon ami, ban m yon ti tan nan tan w pou m fè yon ti pale avèk ou. Se trè enpòtan. Sa m ap di a, li trè enpòtan pou ou. Espesyalman pou moun k ap viv an Repiblik Dominikèn. Ayisyen frè m ak sè m yo, tande. Nou vin an Repiblik Dominikèn, an Repiblik Dominikèn, peyi a se pa bon l bon pase peyi nou. Men se yon refij nou vin pran. Se pa rete n vin rete, paske peyi sa a, pa gon Ayisyen k ka ret ladan l. Sa se 1. Lè w vini an Repiblik Dominikèn, ou gen viza, ou pa bat kò w. Se pa byen ou byen. Dezyèmman, lè w vini, ou vini san paspò, san viza, se pa byen ou byen. Se ret trankil, se remèt kò. Men lè imigrasyon kwaze w, ou gen paspò, ou gen viza, ou idantifye w kòm il se dwa, donk se trè enpòtan, se bèl bagay. Men lòt la li menm, lè l gen paspò l pa gen viza, lè l rale yon 2000 goud, yon 1000 goud li mete anndan paspò a, li bay ajan imigrasyon an, donk li pwoteje tèt li, se yon nouvo estrateji l kreye. Ou menm, lè w lage ti sekrè sa nan lari, nan kisa w mete lòt frè w ak sè w yo? Lè imigrasyon pran w yon frè w, yon sè w, lè l ap maltrete yo, kòman w santi w? Ou santi w an jwa? Si w di m ou santi w byen, sèke w pa moun. Sa se klè. Ou pa moun. Ou imajine w ou nan yon peyi, moun yo pa vle wè nou pou 5 kòb, ou menm fò w kreye yon estrateji, se vre ke pa gen mwayen ase, e pa nou tout ki gen mwayen pou nou mete yon viza pou 400, 500 dola. Epi kiyès k ap fè n peye l 400, 500 dola, frè nou ankò? Hein? Ou wè yo voye, yo fon fason yo fè n kite peyi a. Hein? Sendomeng se pa pi bon l pi bon pase sa. Epi menm moman ou wè yon frè w rale yon 2000 goud, yon 1000 goud, lè imigrasyon kenbe l, li foure kòb la anndan paspò a, e ajan imigrasyon an, li p ap pran kòb la nan men w pou tout je ap wè l, men depi w mete l anndan paspò a, pandan l ap idantifye l, wè w pa gen viza, l jwenn kòb la. Li tou konn tout mouvman. Bon, ou menm, ou menm ou wè yon frè w fè sa, yon sè w fè sa, poukisa w lage sa nan lari? Kounye a w ap fè pou yo sere boulon Ayisyen pi di nan peyi a. Ou pa wè jan w mechan? Èske se moun ou ye? Di m byen. Men, wè sa k fè anpil nan nou cho a, espere yon jou l ap fè n frèt. Paske, sou latè beni pa gon moun ki byen non, tande. Si lakay te bon, se lakay nou t ap rete. Se sa k fè, jan de aksyon sa yo moutre ke nou p ap janm ka chanje, nou pa pral okenn kote, paske gen anpil nan nou se malfra nou ye, malfektè nou ye. Nou youn pa vle wè byen pou lòt. Plis ke w ap byen viv, lòt la li menm l ap kreye estrateji pou l viv yon vi mye pase sa, donk ou menm w ap chache bare l. Ou son asasen, ou pi rèd ke Izo, ou pi rèd ke Ti Lapli, ou pi rèd ke Babekyou, ou pi rèd ke nèg 400 mawozo yo, lè w fè yon aksyon konsa. Ale se te pou.